Ok, bonjou, bonswa lemond. Jodi a nan videyo sa nou pral montre w kòman ou kapab pataje yon kontak pa WhatsApp. Pa egzanp, ou ap ekri a yon moun epi w di entèl, m te ekri avèk entèl yè swa wi. E ah, ou te ekri avèk sè Mari, ou te ekri avèk frè Janjan. An bon, enben pa gen pwoblèm non. E men sa k genyen, e gen yon frè ki t ap mande pou ou. E se ki frè wi silvouplè? E se te frè Bengladèch. Ah ok, enben pa gen pwoblèm, voye kontak frè Bengladèch ban mwen paske byen lontan mwen ak frè Bengladèch nou pa pale paske mwen chanje telefòn e mwen pèdi kontak yo paske premye telefòn mwen te pèdi. Enben pa gen pwoblèm, m ap voye kontak frè Bengladèch ba ou. Enben finalman, kòman ou kapab voye kontak frè Bengladèch ale? Enben ou prale, w ap ouvri aplikasyon WhatsApp lan. Ann ouvri l ansanm. Ou ale sou WhatsApp. Ok. Pa egzanp, sa se kontak sè Mari. Epi ou di, bon, mwen pral voye kontak Bengladèch bay sè Mari. M ale, m klike la. M ale sou kontak. Se eleman ke m ap anvwaye an, mwen di, mwen bezwen kontak misye Bengladèch. Mwen di ok, sa se kontak misye Bengladèch. M klike sou li. Lè m fin klike sou li, ou kapab voye plizyè kontak ale alafwa, men se yon sèl mwen menm m ap voye paske se mwen te pwomèt sè Mari e kontak Bengladèch, pa gen pwoblèm. Mwen voye kontak Bengladèch bay sè Mari kounya. Nou wè sa l di nou, processing, li ok la, li pase yon kwochè, epi mwen klike sou send. N ap wè kareman, e sè Mari vin gen kontak Bengladèch. Enben, frè Bengladèch kounya la, sè Mari vin gen pèmisyon pou l ekri l pa WhatsApp paske mwen voye kontak WhatsApp li bay sè Mari. E se konsa nou kapab voye kontak bay yon moun pa WhatsApp. E yon moun ka mande nou nimewo yon moun, nou pa t konn kòman pou nou te fè sa, m tou montre nou kòman pou n anvwaye kontak bay moun pa WhatsApp. Pa gen pwoblèm, yon lòt fwa nan yon lòt videyo n ap rankontre. Si w gen yon bagay ou vle di apati de videyo sa, w ap kapab ekri l nan kòmantè epi nou menm n ap reponn ou soupe. Mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo n ap rankontre. Pa bliye pataje videyo a menm jan le do pou l ka ede yon lòt frè, yon lòt sè. Dakò.